Mesye, antrave mesye a fra sa. Sa k gen menm, sa k gen? Jezina met 25 jou nan mouda nou. Se pase frè, gen la pye m pral Ayiti menm, paske mwen m pa ka sipòte bagay sa non menm. Fwa sa e pa, fwa sa e pa kowona k ap tiye nou, se lafen. Lafen, se lafen, gen lafen timoun ki vle pou nou menm Ayisyen, paske Dominiken ap byen pase bagay. Nou menm n ap soufri, nou met 25 jou sou tenten an ankò menn bagay shit man. M pa konn sa pou m fè la non papa. M pa wè adwat, m pa wè agoch. Bagay enbesil nan menm la papa. Kisa n ap fè menm? Kisa n ap fè nan ka sa menm? Si mwen m pa m gon ti monnen, m p ap gaspiye l, m ap gade si nan peyi m avè l. Bonswa patwon yo. Men bagay yo tèlman mesye. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye la? Misye moun ap pale bagay li vin. Mesye depi maten m pa manje, m pa mande kilè m manje, m grangou wi. Ou pa ka al mande prezidan men, ou pa wè prezidan k ap fè tèt k ap fè. Ou wè moun tankou m Yo, yo, se kola men, se kola men. Ah men, nève yi men. Se moun ap pale l tou sal men nan, pou sal moun la ba. Lè ka mèt la, ou pa imilye nèg la konsa. Ah, m ale men, yo. Mesye nou tout se ayisyen mesye. Gade pou nan sa fè pou nèg la nèg. Non, m ale frè. Mwen wè kòman nèg yo ye mesye. Janm grangou la. Nèg yo. Yo kite bous yo men m pap pranl non, m pap fè anyen nan li, m ap pote l pou yo. Sa n ap fè la kounya nèg? Ah, m nève menn bagay. M byen poze m bagay, m ap pran ti fanm anba menn. Pa menm ko vle vin lakay mwen kounya non menn. Piti a fè m nève papa. Monchè, bay vag, bay vag, bay patnè a vag non. Lavi a yon boul li ye mèt la. Pa janm konn lavi non papa. E de kalòt n ap bay piti a ye. Oh. Imajine w piti a yon sitiyasyon ekonomik nan mounda l konsa. Yon peyi tèt anba konsa li mande w e kòb li mande w pou manje ou pa konn kòman nèg la ye mèt la. Ou t al ba l kalòt mèt la. Menm Bondye ap leve fache kont ou nèg. Ah piti a nève m, piti a nève m. Dan tou sal ba ou byen pwòp ba ou fre. Boul sal moun ba vin pale men. Wè ti vòlè k ap mache nan lari a menm. Bon, antoulèka m konn lavi se yon boul, ou pa janm konnen mèt la. Yon ta vyen demen se yon se li menm ki sou ou. Bon, patwon, antre nou de a pou kiyès bous la ye? Ou menm ankò? Bous la, m pa konnen non. Bous sa pa pou mwen non. Shit, bous mwen ye menn. Ou wè nèg ou t ap imilye a nèg. Nou lavi mèt la. Men nèg ou t ap imilye a. Bous mwen ye menn. Ale. Kòman nou ye la? Misye moun ap pale bagay li vin. Mesye, depi maten m pa manje, m pa mande kilè m manje, m grangou wi. Ou pa ka al mande prezidan menn, ou pa wè prezidan k ap fè tèt k ap fè. Ou wè moun tankou m Yo, yo, se kola menn, se kola menn. Ah menn, nève yi menn. Se moun ap pale l tou sal menn, ap sal moun la ba. Lè ka mèt la, ou pa imilye nèg la konsa. Ah, m ale menn, yo. Mesye, nou tout se ayisyen mesye. Gade pou nan sa fè pou nèg la nèg. Non, m ale frè. Piti. Nèg ou t ap imilye a. Kòman ou rele menm? Non pa m e Bendji. M se Jubenson. Yo, tout kote ou te baz? Ah, m nan lari a, m ap mache, m pa gen fanmi, bagay sa yo. Kòm ou te di m ou grangou men, men, al manje tande men. Gade non. Ou ban mwen l tout bon? Se la mwen te bay ou. Ou ban mwen l tout bon? Ou kòmanse ba w l tout bon. Wè pa te pwoblèm piti. Konprann? Whatever bagay ou genyen, tande. Whatever bagay ou genyen, ou mèt tcheke m, tande. Ok, mèsi anpil. Wè pa te pwoblèm. Dakò, mèsi. Patwon, ale. Pa gen pwoblèm pitanm. Dakò. Wè nèg ou t ap imilye a nèg. Wè lavi mèt la. Lavi s on boul li ye mèt la. Fò m pran konsyans ti men. Fò m pran konsyans. Sa m di w la. Li pa pran goud non, tout pyès mwen bay men. Pyès yo pi enpòtan ke kòb la papa. Shit man. Peyi tèt anba Ayiti kounya la pou ta fè pyès sa yo mèt la, imajine w. Hein, tout pyès mwen bay, bay lè m ap vwayaje tout bagay, ou konprann? Tout pyès mwen t ap Nan lavi moun pa imilye moun mèt la. Lavi s on boul li ye, ou pa ka konn kote sa ap rive mèt la. Piti sa fò m ba l kote pou l rete, li di m nan lari li ye. Fò m jere sa. Bon, depi w gen mwayen jere sa, pase m toujou di w. Ou pa janm konnen, ou pa janm konn demen nèg. M gon bann kay vid la, man, bagay, man, e rat k ap dòmi ladan yo, lè yo vle, man, chat bagay. Bèl kay sa yo, man, m ap bay piti sè yon chanm kay pou li dòmi. Ya, yo, pa pwoblèm, mèt la. Kòm m di l, lè l gen pwoblèm, li pase bò kote m. Se sa n ap fè, n ap vire, n ap antre anndan. M ap kite w. Se konsa pale avè w. Enben, oke. N ap pale. M ap pou reflechi, men. Kilè n ap wè menm? Nou ka wè apremidi a, eh. Ah, ben oke, ta byen. N ap bwè yon ti byè apremidi a. Pa gen pwoblèm, non. Ya. Anfòm.